Peace and fabulous. Peace and fabulous. Peace and fabulous. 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 Hey! Bonswa, bonjou. Jodi a nou pare pou solèy la. Wi, nou pare pou solèy la. Fò ti moutre w zye a tou piti paske w wè zye a pa ka ouvè akoz de solèy lan. But nou te vle fè l deyò kanmenm, jodi a twò bèl. But nou pare pou solèy la. Ann nou wè, ann nou wè, Fabienne, ann nou mete, ann nou mete l. Yes, yes. Yes, sa nou panse, sa nou panse, sa nou panse. So, byenvini, byenvini. Ankò nou di mèsi a moun ki deja abòne yo, moun ki toujou ap pataje pou nou yo. Nou gen bon background sound nou la, bagay sa yo. So, e pa enferyè wi, se lè n ap fè ti videyo a pou wè tout bagay, tout machin ap pase, anbilans ap pase. Se enferyè, but. So, e pou moutre w nou menm nou reyèl, nou pa nan ap fè yon bann bagay ti plis. Mezanmi o. But, si w poko abòne, klike sou bagay ki ekri abòne, subscribe la. Lè fini klike sou ti klòch la. Mete, make sure ke se tout wi pou mete. Wi, paske pou lè n lage videyo, biw! Pou nou jwenn. N ap tounen apre entwo a. Twin Station Talk, fierce and fabulous. Jodi a, nou vin ak yon ti sijè trè, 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 trè senp, ki pa konplike ditou. Ki pral fè nou griyen dan maybe. Bon, ou konnen, m gen pitit fi, li gen 9 an. Dam sa gen yon tifi ki ap kouri sou 30 an, malgre 5 an li genyen, paske jan l pale, e pa laj li, m di si l pa t fè l, si Fabienne pa t fè l, li t ap fè l. Li t ap fè l. M gen ti gason tou. Bon, n ap pale de bagay, tankou n ap viv Etazini, e bon, nou se paran ayisyen. Nan ki laj n ap dakò pou timoun yo vin di manmi m gen mennaj, manmi m renmen tèl, m renmen yon ti gason. Manmi gon moun ki envite m al nan yon date. Pitit. So, m pa konnen, se yon konvèsasyon m poko menm vle pran sa avè l, menm si pa m nan gen 5 an, but fò m kòmanse pran sa avè l. Bon, se gen de kòmantè li fè, gen de kòmantè li fè. Ke l ap pale de bagay mennaj, li pa mennaj mwen. Oh, do I look beautiful? Non! Èske m bèl? Èske ti gason sa cute? Sa w ap di la? 4 an, lè l te gen 4 an, l di manmi, I want a boyfriend. M di, sa pou fè boyfriend men zen. M like, what's your boyfriend? He's like, it's a friend, you know, so I can talk to. I'm like, what do you know about boyfriend? Kisa w konnen de boyfriend? Pitit la m di, mezanmi, 4 an w genyen. Tankou, m di w tifi a e 30 an l pral genyen. E pa 5 an l genyen non, 30 an l pral genyen. Paske bon, tifi m nan gen 9 an la. Kounye a, sa vle di m ap reflechi ke li pral fòme talè konsa. Sa vle di fò m kòmanse pale l de bagay yo. Do the talk. Pou m kòmanse prepare l, se pa moun ki pou vin di l pou mwen. Even though m kòmanse pale avè l wi, men m poko antre nan tout detay yo. Kounye a, w ap gade de se timoun k ap fòme a 7 an, kounye a m ap di kèt, fò m kòmanse pale avè l de bagay sa yo, de bagay mennaj, de bagay sa, se depi w nan jwe a ti gason, ou fòme, pitit ka met pye, maladi ka met pye, so fò m kòmanse pale avè l. Sa vle di mwen menm, chak tan m panse m poko ka konn a ki lè, maybe lè l nan high school, nan dezyèm ane high school, maybe m ap yon ti jan pi konfòtab. Pou pale oswa pou aksepte? Non, pou m aksepte l gon mennaj. 15 an? 15 an. 15, 16 an. M ap yon ti jan, m ap kòman aksepte. Ni pou ti gason tou. Non, pa yon ti jan, mwen menm se 15 an. M ap aksepte, m p ap diskrimine kont tifi, kont ti gason. Ni ti gason, ni tifi. But, si yo menm jan avè m, yo ka fè l an kachèt, but fò m mete yo alèz pou m di, nou pa bezwen fè l an kachèt. Si gon moun ki enterese, di yo pa gen pwoblèm, di yo tann ou rive yon laj, manman w pa vle, nou ka zanmi toujou, sesi sela. But mwen menm, m te gen mennaj a, m te gen mennaj bonè. A 13 an? A, m te nan sizyèm. Non, ou te nan senkyèm. Sizyèm. M fini, fèk fini sizyèm mwen, epi lè sa. Enben, senkyèm Fabiola. Non, m potko. So, imajine w, m gen mennaj, m santi m demwazèl. Epi tou, bon, gon lè, m te nan katriyèm lè sa, M panse m fin rive. So, nou, so, jan nou wè a nan live sa, se li k ap yon ti jan pale pi plis, paske se li ki gen plis. Li menm, spesyalite l se, time. Spesyalite l se fè m, fè, blackmail mwen, Non. pou m ka ba l chokola. Non, sa, pou chokola, nou gentan pale sa deja, pa menm avè l. Oubyen, sa l te konn nève m li fè, m gen mennaj, li te konn nan volebòl. M pa konn nève w non, ou konn vle pou m rete ap fè epav avè w, mwen m pa ka. Non, m pa di w ret, non, but Fabienne, ou konnen m gen mennaj. E sè m ou ye. Fò w look out pou mwen. Li fè 1 è 10, 1 è edmi, li gentan pran lari. Si l pa ret nan volebòl. E bon timoun wi m te ye. Kounye a, imajine w kounye a menm, mwen menm mwen rive a 4 è edmi, 5, a 4 è edmi lakay la, yo kale m. Imajine w frè m nan gentan rive lakay tou. Bon, sou kounye a l ap pale mal. Bon, frè m nan potko gen mennaj, frè m nan te yon ti jan koyo gen de lè. Oh! Oh oh. E pou l tande w. So, kounye a la m gen mennaj, but frè, mennaj mwen se te gen 2 zan plis mwen. Li te nan, aktyèlman li te nan pwomosyon frè m nan. Epi tou, l al kot sè m anvan wi. Li mande yon ti foto m li te wè, li damou ti foto a, li mande sè m nan foto a. Imajine w m pa menm konnen menm. Imajine w m renmen. E konn jan renmen an me pye, nou te konn mache ansanm, nou tout, yon pakèt gwoup elèv. But li menm, m kite l pou l al lakay epi menm pou m al pran machin. Detanzantan m wè l ap pede vire gade m, l ap pede vire gade m. M oblije mande l, poukisa w ap gade m konsa? Epi men menm, men konsa renmen vin met pye. Epi, papa m vin vini, konnen katriyèm te difisil pou mwen. Paske w konnen w ap prepare pou egzamen, yon pakèt bagay, gen pwofesè yo te yon ti jan pi di. Imajine w, mwayèn nan te fè yon ti bese. M te konn fè mwayèn gwo 7, 8, m te vin fè yon 6, even though se yon gwo 6, manman m pa t dakò. Manman m met nan tèt li se paske m gen mennaj, even though l pa dakò non. Kounye a, papa m vin vizite, m te gen gran sè m nan la. Nan katriyèm? Katriyèm, katriyèm m ta pral twazyèm. M te gen gran sè m nan la, li parèt sou mwen, li rele m, li di, Fabiola, m tande w gen mennaj, sesi sela, pran prekosyon, fò l pa afekte lekòl ou, fò l pa sesi. Kounye a, Fabiola li menm panse lekòl lage. Kounye a ti gason vin lakay la, Fabiola chita deyò a, se pran rezen. Non, non, e pou m di tou, kote n te rete a, nou te gen pye rezen menm. Chanm manman m a papa m nan la, epi gon fenèt, epi gen balkon an. Se pran rezen, epi mete nan tibèk ti gason an. Tibèk li. Se pran rezen, mete nan bouch lòt. Epi papa m a manman m la, y ap gade. M pa konnen si papa manman m gade m. Mwen m panse, lè mwen m panse m fin bay gran sè m nan pale, oh Fabiola, ou fin demwazèl vre paske ou se premye moun yo pale de sa avè w. Mwen m panse m fin rive. M bliye si sa avèk paran ayisyen m annafè, k ap viv ann Ayiti ankò. Yon paran pa m ki jalou. Papi, pa sa w fè, ki fè w jalou konsa? So, nan aswè, kwè nan menm sware a? Wi, yo pete lobo avè w. Nan menm sware a, li vini, e tande m tande reyinyon, yo di m konsa, oh, si m pa kite ti gason an, m p ap pati ankò. Y ap sispann regle tout papye m mwen, m p ap pati. Fabiola di yo mèt pa pati. M mèt pa pati. Ah, wi, m te wòklò, m di m mèt pa pati. 15 an m gen, y ap kale m wi. Si m ap fè wòklò, yo ka kale m wi, m di l ap fè l. M gen ah, m diskite, m diskite, l rele, konn papa m nève, bagay sa yo, tout moun ap bay. Matant mwen te janm vin pran konklizyon nan bagay sa? Non, wi, m te fin di m ap kite avè l. Non, ou menm, jis di w ap kite avè l, menm si w pa kite avè l, jis di w ap kite avè l. Wè jan l pa t bon? Li di m, jis di w ap kite avè l, menm si w pa kite avè l vre. Jis di w ap kite avè l. Ou fè yo sispann pale nan tèt ou. So, kounye a la, li di m, kounye a m di, ooh, bagay sa pou l te soti nan bouch mwen. E tankou se lang mwen yo t ap rale avèk yon pens pou yo. Lè m resi di l, yo ban m vag. M fè yon semèn, m fè yon semèn, m yon ti jan poze sou ti gason vre, m pa rele nan telefòn menm jan. Men, E kounye a moun vin damou? E kounye a moun vin damou, e kounye a l vin damou, e kounye a mwen vin damou. Kounye a m di, Bon, mwen menm, bon epòk li menm, menm, menm nan, li te, li, lè l wè kòmsi ke m ap plede antre bonè, tifi a kare m avèk yon lòt, yon kouzen lòt la. Li kare m avè l jis. Bèl ti gason, li pa t sou sa. Li kare m avè l. Non, lè m te Ayiti, m pa t, kankou m te plis volebòl lekòl, volebòl lekòl, volebòl lekòl. Pès li te ye, pès. But, te gen yon jenòm sou katye a, m te konn ap bay cho. But ki te koyo. Ki te pè pa, non, Bobi, m di, bon, m di non menm, Bobi, m te konn di w sa menm. M te konn di w sa menm, fas a fas. Mezanmi! Menm tout zanmi m yo di, mezanmi, konsa pou Bobi koyo, pou fi a la devan l la, pou l kite son lòt nèg ki vin pale avè l, epi kounye a l ap vin fè jalouzi. M di w, gon ti rad, gon ti rad ki prèske ki te koulè sa, nan stil koulè sa, bon, ti jan pi pal. Kout m pa, kiyès te fè m kado rad, fè m kado rad sa? Paske m konnen manman m pa t abitye achte rad sa yo. Ah, m pa konn kiyès. Pitit, lè m mete ti rad sa, kounye a m al pase devan, devan lakay li a. Se. L ap gade sou balkon an. Li kouri desann. Mezanmi! But, you know, sa se ti yon ti istwa m te vle di, you know, men menm, m konnen sa m te konn fè. But m te still fè l nan yon laj ki prèske a sa m di m ap ba yo a wi, pa vre? Ya prèske, plizoumwen ya. But manman m tou te pale avè nou. Manman m te toujou mete n chita l pale avè nou. Manman m te konn pale avè nou. Defwa manman m te konn ba nou twòp detay menm. Twòp detay menm. Paske l te konn di konsa ke timoun, pa kòmanse fè bagay twò bonè. Paske si w kòmanse, ou p ap mande rete, paske bagay la bon. Kòmsi li di bon. Matant nou te konn pale avè m tou. Matant nou di konsa, wè, wè sa Bondye ba nou an? Nou ka fè moun gason an mache avè l. Sòf nou pa ka ba li nenpòt kijan. Se kòmsi yo te mete n alèz, se kòmsi nou pa t pantan sou li. Nou gen timoun, pase yo tèlman sere yo, yo pa pale yo de bagay sa, sijè a tabou. Epi, lefè ke yo pa pale yo de sa, depi yo wè bagay la, pap, yo gentan pantan, yo se si, yo se la. Chans pa nou, nou pa t bay. But, m te toujou lucky m jwenn gason tou, ti mesye nan katye yo te renmen m. Ti mesye. Men menm, ou konn ti gason m ap pale w lan, se jou m ap kite pou Etazini, li vin fè yon lèt demand ban mwen, m di gade yon ti gason, pandan m ap kite a, lè sa w vin fè. Ah, li fè lèt demand ba ou? Ou pa sonje lèt li te ban mwen an? Kounye a, m li lèt la, m ba manman m li lèt la pandan m nan avyon an. Ou te ka ba l chans wi, because men menm lè m te pati, m te fè 3 zan M te ba l chans tou. Avèk ex mwen. M te ba l chans, but m te rele ap pale avè l, m te konn ap pale avè l, but ou konnen, e pa tout lè. Ou fèk rantre ou poko ap travay, ou pa gen kòb pou achte kat tout tan, sonje papa m te konn ap jere kat nou tout tan, si l ba nou yon ti kat kès ou rele l adan kès. E sa fè m kouri al travay pi vit pou m achte ti kat mwen, lè m achte kat mwen pa m pa konnen l ap jere ti kat la. Lè l achte kat, ou konnen kat Ayiti depi w fin rele l yon fwa ladan l, si w pa itilize tout rele w rele ankò, si l te 34 minit, rele w rele ankò li 7 minit. Sa e bagay lontan, kounye a nou pa nan bagay sa ankò, nou pa nan bagay sa ankò. Thank you WhatsApp. So, sa se pou m di, se yon ti istwa m te vle bay, you know, kounye a timoun yo, fò kòmanse pale avè yo, espesyalman nou menm ki ayisyen k ap viv, ki ayisyèn k ap viv nan yon kilti amerikèn, e ou konnen kilti amerikèn nan yon ti jan pi ouvè, pi ouvè, kote yo kite timoun nan soti pi bonè, 12 an, 11 an, mwen menm m pa nan bagay sa. Nou pale avè yo, nou pale avè yo, n ap pale avè yo, n ap mete yo okouran de sèten bagay. Pou yo ka pwoteje tèt yo. Avè m toujou di yo si yon moun vin pale avè m, m ap ka pi vit ba w konsèy. Zanmi w p ap ba w konsèy mwen menm m ap ba w. Nou pran egzanp nan men manman m tou. Pa sonje epòk men lè n te vin bò isit, menm lè papa m t ap di, oh non, timoun yo pa pral wè okenn moun, yo p ap vin la, pa gen nèg k ap vin la. Manman m di konsa, manman m di, an, ki bò pou y ale? Nan kay la pou yo vini. Pou nou wè sa k ap pase a, gade w koze. Nan kay la pou m gen kontwòl, si l al rankontre deyò avè l. Kounye a m pèdi kontwòl li nèt. Tou nan sans sa ya, manman m te konn, manman m te konn bagay. Kon m vin wè matant mwen te vin fè konn fè menm bagay la tou. E pou det, èske, kòmsi pou det, e pa tout det m ap vle pou y ale, pou pitit, menm lè l gen 4, 15 an. Fò l gen chaperon. Fò l, e pa menm gen chaperon non, gen det m p ap kite l ale pou kont, paske mwen menm, m konnen, malgre. Sa w te konn fè? Sa m te konn fè, m te pèdi vijinite m yon ti pe to, men, m vle l pi prepare. Pou li konprann aksyon l ap pran an, pou l konprann ki konsekans aksyon l pran an genyen. Mesye yo tou wi. Ya, m di sa ni pou tifi ni ti gason. Pase, kote tifi a, si yon bagay rive l, nan sans tankou l vin ansent, l ap vin nan kay la avè l. M ap pi vit wè l. W ap pi vit konnen pi. M ap pi vit konnen kote ti gason li menm li ka ansent yon fi deja m pa konnen. Oubyen non, li ka kòmanse toutotan ansent pa mete w pa konnen. M pa konnen, egzakteman. Sa pa vle di, bon, m konnen papa l te jènjan. M pa konn sa papa l pral pale avè l, men m ap pale avè l tou. Bon, m konnen papa l pral di, ay jèn jan ye, sèlman m ap ba w prekosyon, m ap ba w bagay. Non, gon lòt bagay tou kounye a, ou wè lè w gen ti gason konsa tou, ou pa la, ou gen pitit, ou gen manman, èske w t ap janm vle yo trete manman w, sè w, jan w ap trete fi sa? Si w wè kòmsi jan w ap trete fi an se konsa w ta renmen yo trete manman w, then w ap fè yon bon travay. Men si w wè ke jan w ap trete an, ou pa ta janm vle pou yo trete ni manman w, ni sè w, ni ti kouzin ou konsa, then fò w chanje. Exactement. So sa se sa n te pote pou nou jodi a. Sa nou te pote pou nou. Espesyalman nou menm k ap viv Ozetazini, kote n gen de diferan kilti. Ya, ya, ya. Oubyen nan frans. Non, Ayiti tou paske kounye a yo kòmanse pran kilti ameriken an pou yo tou. Yeah, but yeah. Sou kote kilti lan diferan. Mwen menm still gen ti ansyen e bagay granmoun nan. Tradisyon yo, but then again, avèk eksperyans mwen fè, mwen vle pi ouvè avèk timoun nan pou l alèz pou l pale avè m. So, si nou gen kòmantè, kijan nou menm nou t ap fè l, ki laj nou t ap kite timoun nou date, ekri l anba videyo a epi pataje l pou nou. M te kontan avè nou. Fierce and Fabulous, we out. Fierce and Fabulous.